Men nou la mezanmi, depi se yon manman ayisyen w ye la, m ap di w bòn fèt, chèf de bè ap di w an bòn fèt. Pa vre? Depi se yon ayisyèn ou ye, bòn fèt pou ou menm. Sa w wè dèyè a se pikliz, la se ti bwokoli w, la se patat boukannen l ye la, oubyen griye, la se mayi bouyi. La ou gen chicken, la ou gen kòt kochon, epi la ou gen yon pasta avèk alfredo sauce, yon bèk zili, epi la ou gen youn avèk marinara sauce. Bannann fri ap vini, tout lòt bagay ap vini, grill shrimp ap vini, tout bagay sa yo. So m ap pwofite okazyon pou m di bòn fèt, bòn fèt demen avèk tout manman k ap fete. E randevou a e kay chèf de bè l ye, pa gen manti, bon pikliz ou, pikliz lakay. Bon mayi bouyi, bon patat griye, epi bon chicken, ou konprann, bon chicken. Epi la ankò, ou gen kòt kochon, ou gen pasta avèk sòs wouj, sòs blan, so san pwoblèm. Bondye beni tout moun.